Alo? Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Wi, la madam, silvouplè, eskize, nan pozisyon kote ou ye a, ou pa nan bri? Non, m pa nan bri, non. Enben, ok, mete w an dispozisyon pou tande sa m ap di w la, sista. E ou lakay ou oubyen ou nan lari? M lakay mwen wi, se kiyès k ap pale avè m nan? Moun k ap pale avè w la, se pa yon moun ou konnen, tande manman, sa vle di se yon moun k ap ede w, ou gon moun ou gen yon pwoblèm, moun nan ap ede w, ok? Wi, kiyès, silvouplè? Wi silvouplè maten an moun lakay ou ki t soti yo ki kote yo te di yo ta prale? E legliz. Legliz yo te di yo prale? Wi. Ok banm di w tankou moun sa ki ta pral legliz la èske ou kapab banm bon non l avèk sinyati l silvouplè? Se kiyès silvouplè? Se ede m ap ede w manman cheri dodo m nan paske nan pozisyon moun nan ye la li pa ka pale e sak fè mwen eseye mande w bon non l avèk sinyati. Li rele Darline Joseph. Darline Joseph? Wi. Enben ok la madam, ou wè aktyèlman m ap pale ansanm avèk ou la, Darline Joseph gen yon bagay grav ki rive l la. Kisa l genyen k rive l? Wi nan moman la li nan men bandi tande manmi. Oh! Tande manman, tande m, tande m. Pinga w fè bri non, ou mèt kalme lespri w, mete w an mezi senpleman pou tande sa m ap di w la, mwen menm pou m kapab ede w. Ou wè moun k ap pale avè w la, e pa yon moun ki gen kè nan men l li ye vre. Men tou senpleman, depi ke moun nan an mezi pou l pale ansanm avè l, pou l dyaloge avè l, li menm l ap dyaloge avèk moun nan, pou l kapab bay Darline lavi pou ou, oke? Wi. Ok manman, tande, manman m ap pale ansanm avèk ou la, konbyen moun ki bò kote w la la? Sèl mwen kote m ye a. Manman pa kriye non cheri doudou pa kriye pa bay tèt ou pwoblèm mete w an mezi ou menm pou w sove vi Darline pandan map pale avèk ou la manman nap bezwen nan moman lanmou pou gen 1500 dola nan men w nou menm pou nou kapab bay Darline lavi pou ou si e pa sa nap tiye l pinga w kriye pinga w bay tèt ou pwoblèm chache anndan kay la kote w jwenn 1500 dola pandan map pale avè w la pou di m ou gen 1500 dola nan men w. 1500 dola? Ki 1500 dola? Ayisyen manman cheri doudou. Paske se pa kidnape n kidnape l non. Se travay n ap travay nou tou jwenn li nou tou pran l. Kalme lespri w manman cheri pale avè m tankou yon moun mwen menm pou m konprann ou. Ebyen m ap rele w ankò. Ou wè pandan m ap pale avè w la depi apèl la koupe m ap tou ou pa renmen vin n ap tou touye l la. Bon se chèche m al chèche kòb la m pa gon goud nan men m kisa pou m fè la e pa fèmen pou m fèmen telefòn nan m al chèche kòb la. Non, pandan m ap pale avè w la, m ap sou liy nan pou m tande kisa w ap di avèk moun nan. E depi w menm di yon moun ke yo kidnape pitit ou, oubyen ou di yon moun yo kidnape Darline, m ap tou touye Darline, ou menm ou p ap janm wè l ankò. Ou wè, poze san w, pa fè tèt cho. Kalme lespri w, ou pral yon kote ke w ap jwenn kòb la, w ap annik ale, m ap sou liy nan avè w pou m tande kisa w ap fè. Ou tande? M gen chaj pou sa e m gen kat pou sa. Al fè sa w ap fè a. Nan moman ki kote w ap jwenn kòb la? Eski ou konbyen tan w ka pran nan moman pandan m ap pou di m gen 1500 dola nan men w? M di w, pandan m ap pale avè w la la, konbyen tan w ka pran pou di m ou gen 1500 dola nan men w? Konbyen tan w ka pran pou jwenn 1500 dola? M pa gen, m pa gen yon goud la non. Ou pa gen yon goud la, vle di ke anndan lakay ou a ou pa gen kòb? Anndan kay la, m pa gen yon goud anndan kay la. Enben, jan m wè a la, Darline ap mouri, paske nou menm nan moman nou pa, nou pa janm al nan lari, depi nou pa jwenn poul, depi nou antre avèk pay la, e 20 jan fò pay la fè n fonksyone, oke? Men ou ka ban m yon ti tan pou m rele w back mezanmi.